Bonswa, bonjou tout moun k ap gade nou. Se yon ti chita koze ki antre lakay, yon ti chita pale antre Ayisyen avèk Ayisyen. Mwen pa gen anpil tan, m pa pran anpil tan nou. Kòm mwen se yon nèg ki toujou ap pale, petèt pa gen anpil moun ki gade videyo m. Mesye, se yon wonte. Kòm mwen pa gen pou foli m al kandida Ayiti, mwen ka di sa an piblik. Mesye, ni politisyen, ni palmantè, ni prezidan, ni CEP, ni gwoup envestigasyon, envestigasyon jan yo rele l la. Mesye, e sou vòlè nou ye. Si n pa t sou vòlè, nou, pou n t vòlè eleksyon moun, nou t ap gentan fè tout lòt pwopozisyon yo fè nou. Gade, m sot travay a 6 è 10. Ok, gon primè, yon eleksyon primè antre Hillary avèk Bernie nan New Jersey. Sa vle di tout moun ki ka vote ka al vote. M sot travay a 6 è 10, mwen rive nan lokal la a 6 è e ka, a 6 è 18 mwen gentan soti. Sa l ye? Yo annik gade lisans mwen, yo mande m non mwen, m annik bay non m, mwen te sou tab ki kòmanse pa L ki fini pa nan Z la, yo annik tcheke l, yo wè adrès mwen, yo wè non m, yo wè kote sinyati m te parèt sou konpitè kote lè m te anrejistre, epi yo annik fè m siyen non m bò kote l, epi yo gon lòt ti papye woz yo ban mwen ki gen nimewo kat votan mwen ladan l, sa vle di m pa bezwen kat pou m al vote, m pa bezwen bagay. Sistèm nan tou gentan konnen m, paske m te gentan anrejistre nan sistèm nan deja. Epi yo nik ouvè yon rido ban mwen, m annik antre nan yon ti machin, m peze yon bouton, epi m peze l ale. Sa vle di m gentan fin vote wi. Sa vle di aswè a la, y ap gentan di si Hillary k genyen oubyen Bernie k genyen nan eta New Jersey a. Ou konprann? Sa vle di pa gen kontwole ni vòt avèk lanp ni a dwèt. Yo pwopoze nou pou n achte yon ti machin Brezil genyen pou yo fè eleksyon an pwòp, n ap pran pòz pwofesyonèl nou, n ap pran pòz e nou menm ki pi konnen ke tout moun, en, epi depi tann dat sa a, n ap vin di konsa eleksyon ap fèt le 9, rezilta ap bay nan 30 jou, e yon lòt dezyèm tou si l posib, l ap fèt 8 janvye. Mesye, si n te vle devlope Ayiti, si n te vle fè yon bagay serye, si nou tout pa t sou vòlè, Lè konsa, nou t ap gentan depanse mwens kòb. Konbyen moun ki sou tab yo? Nou pa bezwen, depi n gen ti machin sa, nou pa bezwen al pran 50 mil moun pou n depoze, depanse 100 milyon, kòm m tande Prevè ap di 40 a 50 milyon. Nou pa bezwen sa. N ap achte ti machin nan, chak 5 an, chak 2 zan, n ap ka itilize menm machin nan. Hein? Annik enstwi pèp la. Se paske n ap pran pòz vòlè pwofesyonèl nou. Men nou pi move vòlè dan le mond paske tout peyi ale kite nou. Nou okipe Repiblik Dominikèn pou 23 zan, 25 an, lale 10 fwa pase nou. Repiblik Dominikèn gen plis ke 25 an li ap fè eleksyon pwòp. Men nou menm, se lè nou bezwen prezidan fòk nou bay kòb, fòk nou achte palman, fòk nou achte tout moun pou nou achte CEP, epi CEP a vin pran pòz li menm ki pi pwòp ke tout moun, a vin di li pral fè bagay serye, nou tout se vòlè. Nou gen 30 an n ap vòlè nan peyi a, nou pa vle fè anyen k serye. Yon machin pou moun al vote, gade wi, m di w m sot travay a 6 è 10, mwen siyen a wout deyò, mwen siyen pou m soti, mwen rive nan lokal la dèyè do lakay mwen an kote nan bilding mwen toujou vote, nan 5 minit, mwen pa fè 3 minit anndan, m annik siyen sou kote non m, kote sinyati m te ye avèk nimewo lisans mwen, pow! Epi m antre dèyè machin nan, epi m annik peze yon bouton, pap, m chwazi moun mwen vle a, e m peze gen yon lòt moun ki reprezantan yo ka, se youn nan reprezantan yo li ye tou, m chwazi youn ladan li, m vote, pop, epi m peze vote. M vote yon bagay ki rele, ki ekri CAST, vòt, m kwè e kas vòt li vle di, epi m gentan fin vote tou wi. Pa gen moun ki pral, m pa menm met lank nan dwèt mwen, ni m pa ka revote ankò. M te mèt al nenpòt kote m pa ka revote ankò, paske se yon sèl kote non m anrejistre, pa gen kote y ap wè l. Bagay zonbi a nou konn kote l soti. Nou tout depi 30 an n ap met zonbi nan eleksyon, n ap vin pran pòz zonbi te vote nan eleksyon sa l pa t janm vote nan lòt la yo. Nou tout, nou tout se yon pil vòlè a kòl nou ye. Nou pi vòlè, nou vòlè pi sal ke vòlè k ap vòlè malere Kwabosal yo. So kòm mwen menm mwen pa gen plan pou m antre Ayiti kounya nan nou pa al sive m nenpòt la nou tiye mwen. On pil vòlè nou ye. Nou pa sou fè eleksyon. Si n te sou fè eleksyon, nou t ap annik pran 20 a 25 mil dola n achte machin nan yo, epi nan mwen de 3 minit tout moun vote. Epi nan aswè tout moun gentan konn rezilta paske ti machin sa yo konekte sou sistèm CEP a. Ok? Se paske nou sou vòlè, nou konnen fòk nou mete moun pa nou pou nou sa voye minis pa nou, pou nou sa jwenn anbasadè pa nou, e sa fè n ap vin pran pòz eleksyon pa ka fèt nan peyi a. Ni sa k te sou pouvwa a, ni sa k sou pouvwa a depi 30 an, se yon pil vòlè nou ye. E paske Ayisyen pa vle met tèt yo ansanm pou yo bagay. Lè tranbleman de tè a te pase an 2010 la, e pa Ti Malik te mouri, lachang Mankou te kraze sou tout nou tout, avèk tout moun anndan palè a. Bondye padone m, men mesye nou mechan. Se kou ti pèp la nan nou vle kase, e sa k fè nou pa vle fè eleksyon pwòp nan peyi a. Nou la, 3 zèdtan a Etazini, inèdtan oubyen 45 minit a Repiblik Dominikèn, epi n ap pran pòz gratè, premye pèp. Nou gon istwa. Depi nou pran pouvwa e sal n ap sal istwa Ayiti a. Paske n ap pran pòz nou pi pwofesyonèl ke tout moun, nou pi, nou pa menm vòlè pwofesyonèl menm, paske chak nou vòlè yo kenbe nou. E sa k fè nou tout ap goumen a nou tout la. Nou tout ap just montre kiyès ki Malis, kiyès ki Bouki. Nou pil, nou tout se yon pil bouki mesye. Ok? Mwen pa politisyen, mwen pa gen foli pou m ale kandida an Ayiti, so m ka di m vote isi. Ok? Men mesye si n te vle fè yon bagay pwòp pou peyi a, si nou tout pa t sou vòlè, nou tout pa t sou mètdam, gen nèg k ap vin pran pòz yo pa vle Prevè, yo pa t vle Mateli, yo pa t vle Aristide, yo pa vle, nou tout mete nou nan menm panye chou pouri a, paske nou pa sou anyen. Ni sa k di yo bay 17 konbyen jou, konbyen tan pou Privè ale, konbyen sa pou Mateli te ale, konbyen, nou tout Se yon pil bouki a malis nap jwe kiyès ki moutre kiyès ki pi vòlè ke lòt. Se sa kounye a bagay la mele nan men nou, kounye a e pèp la pou met tèt li ansanm pou yo sispann kouri dèyè do vòlè sa, e lè vòlè sa bal yon goud li kouri dèyèl lal fè manifestasyon pou li, e nou menm ki pou pran konsyans pèp ayisyen pou nou fè nèg sa yo sispann kase kou nou. Nèg sa yo vin pran pòz moun kap vòlè moun sou kwabosal yo yo pi vòlè, nèg sa yo pi vòlè paske se nou k ba yo pouvwa. Lè yo gen pouvwa yo gen privilèj pou yo achte machin, pou yo vwayaje, epi yap vòlè kòb yo voye pou nou nan donasyon, vòlè 100 dola 50, vòlè tout bagay. Komite entènasyonal la ba yo kòb yo vòlèl. Se nan separe yap separel yo konnen kiyès ki pou pran kòb sa, 5 an sa pou gwoup vòlè sa, 5 an sa pou lòt gwoup vòlè a. Ok mesye, si nou te vle fè eleksyon pwòp Ayiti, machin nan tap fè nou depanse mwens kòb ke chak ane nap depanse 100 mil dola nou pa vle envesti nan edikasyon, nan agrikilti, nan sante. M konsidere nou tout son pil menm chou pouri a, m pa gen ankenn diferans, m pa bezwen konnen. Ni sa kap pran pòz yo serye, pa gen youn nan nou k serye mesye nan politik la. Nou just kidnape pèp la, ou konprann, e kòmsi e kolon nwa nou ye kounye a nou menm. Nou pa kolon blan ankò non. Pèp la te pran endepandans li devan Lafrans, kounye a e devan nou pou l pran endepandans. Ok? Se te yon ti chita pale, mesye nou nève m, nou fè tout moun k ap viv nan kominote entènasyonal la wont, paske lè y ap pale yo di, oh Ayisyen li ye, oh Ayisyen. Paske yon pil vòlè a kòl nou vote pou palè a. Hein? Nou pa wont mesye. Yo, pèp la vote nou pou l ba nou pouvwa nan peyi a. Nou pat konn manje yon diri avèk aransèl, kounye a nou ka manje, nou ka vwayaje, nou ka tout kote. Atout sa nou kontinye ap kase kou pèp la, nou pran pòz nou pa ka fè eleksyon. Achte machin nan, fè yon eleksyon pwòp, nenpòt nèg ki pran pouvwa al pran pouvwa. Lè sa pap gen vòlè, si pa gen, si yo pa ekri sou kote non moun, nou pa ka di yo te zonbi te vote. Si se nan yon konpitè, chak moun ki vote l ale nan CEP a, l ale nan sistèm CEP a, yo gentan wè kiyès ki vote pou kiyès. Epi, an rezilta, depi vòt la fèmen, depi yo poze klik, yo gentan wè konbyen mil vwa tèl moun fè, konbyen mil vwa tèl moun fè. Se paske sou vòlè nou ye, nou tout bezwen montre kiyès ki pi vòlè ke lòt. Kounye a nou nan goumen antre nou menm, epi pèp la ap pase mizè. Hein? Timoun pa ka al lekòl, malere bagay, kòb la ap moute 100 mil dola pou yon dola, epi n ap vin pwopoze nou pi bon, n ap pwopoze sa, n ap pwopoze sa. Yon sèl pwopozisyon k bon pou Ayiti, se nou tout ki pou mouri, bann vòlè. Ni sa k ap vin pran pòz pitit Desalin, n ap nonmen non Desalin pou granmesi, nonmen non Tousen Louvèti pou granmesi, mesye. Si nèg sa yo te ka leve, lè konsa nou tout te mouri deja wi, paske se nou k reprezante kolon an kounye a la. Ok? E nou k reprezante kolon an, n ap chèpiye pèp la, vòlè kòb pèp la, hein, nou pa vle kreye lekòl, nou pa vle kreye travay, sèlman nou fon ti gwoup kolon, n ap peze kou malere. Manman, mesye sa pitit nou pral di, kounye a wè timoun yo pi, ban m ba nou lòt bagay, lè yon timoun al lekòl kounye a an Ayiti, tan pou l di paran l kounye a la a se politisyen oubyen depite, yon nèg lontan w te ka di w gen yon zanmi depite ou zanmi senatè, kounye a yon nèg ta wont pito di w gen yon zanmi masisi. Paske kounye a la, nou, li pi mal wi. Tan pou nèg di w gen zanmi w, kouzen w, frè w, oubyen tonton w, depite, senatè. Pito di konsa, monchè, mwen gen yon tonton, Lontan m te konnen gason l ye, kounye a e masisi l ye. Li pi fasil pou nèg di sa. Gen timoun k al lekòl ki pè di moun lakay yo politisyen. Kisa n ap kite pou pitit nou mesye? Ann di pèp la pa fanmi nou, men nou gen pitit k ap viv nan sosyete a tou. N ap montre yo vòlè? Sa n pral di lè nou gen non nou, last name nou, m pa konn kijan yo di l, non nou, non nou, non fanmi nou mesye. Hein? Sa n ap kite, y ap di papa misye te depite l te ye, nanpwen nèg te vòlè konsa. Nèg te senatè, nanpwen nèg konsa. Prezidan, nanpwen nèg te vòlè konsa. Hein? Minis, nanpwen nèg te vòlè konsa. Mesye, pitit nou ap viv nan sosyete a tou, menm si nou pran yo n voye al etidye aletranje, men mwen menm si m te nan CEP a, m t ap anile tout viza nou, nou pa ka ale ankenn kote, nou pa ka voye pitit nou ale sosyete a. Se paske nou pa gen pitit k ap viv nan sosyete a, pitit nou ap etidye aletranje, sa k fè n ap fè pèp la pase mizè konsa, mesye. E vre mesye, tan pou yon nèg ta di konsa ou gen yon zanmi w ki depite, ki senatè, ki minis. Pito di, misye yon masisi l ye. Masisi a pi alèz kounye a pou l viv ke yon nèg al reprezante yon zanmi w kòm yon politichen. Mesye nou fè moun wont mesye. Ayiti pa pou nou sèlman. Bay pèp la yon chans bann kolon nwa.